Mwen menm. Paske w pa pral yon senp obsèvatè. E pa mwen Ana an pèsòn non ki ladan l. Ah, ok. Se lapè ki patisipe pa rapò a aderan ni, pa rapò a senpatizan ni, pa rapò a manm ni, men ki gen de konsiy klè, Valéry, ki gen de konsiy klè. Nou pa nan al boule bay moun. Depi yo arete yon nèg nan boule, lapè pap di anyen pou ou. Dayè nou pa menm rekonèt ou. Ok. Wi, dèfwa nou pa al nan voye wòch. Ah non, mwen di yo sa. Non, mwen m prale, m pa nan manti. Paske se yon dirijan m ye. Se yon dirijan m ye. Wè. Ok. M konsyan de sitiyasyon an. Donk, depi yo arete yon nèg nan boule, epi li di se manm lapè, ou di ou pa rekonèt sa ditou? Ah, mwen, monchè, m pa rekonèt misye menm. M pa rekonèt. M pa konn kilès, petèt li te kite yo manipile l. Ok. Nou pa nan boule, nou pa nan boule, nou pa nan kraze. Men nou nan. Men èske ou konnen ke kèlkeswa nèg k ap kraze a, depi y arete l, pa egzanp, an flagran deli, yo pral di kareman se politik, wi? Pafwa se politik, pafwa se nèg. Non, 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 konprann byen, wi. Yo kenbe nèg la k ap boule yon machin, pa egzanp. Wi. Si y arete l, nèg k òganize manifestasyon yo pral di se konfwontasyon politik, se politik li ye. Se yon jan. Sa vle di ke, oh, men sa m vle di, pa egzanp. M konprann ou, m konprann ou. Si jodi a la, yon nèg ki manifeste yon bon chèf, ann di Moïse Jean Charles rive, Moïse Jean Charles pran dife, l mete, li boule 10 machin. Ou konnen ke gen nèg k ap di w ke yo pa gen dwa di Moïse anyen? M pa kwè, non.